Hello, bonjou, bonswa la fami, tou depandaman de lè w ap gade videyo sa. Mwen kontan resevwa w lakay mwen ankò yon fwa, men sèt fwa si se pou nou kapab pale de yon lòt sijè videyo ki ankò pli enteresan. Jodi a la nou pral wè ansanm yonn nan platfòm denvestisman k ap fè la une des actualités tribò babò atravè tout mond lan. Se yonn nan ra platfòm ki ofri yon avantaj de 6%, si m pa twonpe m, sou chak envestisman ke w fè. Platfòm sa li menm li pa lòt ke LUSDT. EL pwen epi USDT. Donk nan moman la, ou menm ki se yon jèn ki ta renmen envesti lajan, ou menm ki se yon jèn ki pa ka jwenn yon travay, ou menm ki se yon jèn ki ta renmen debite yon karyè nan sa ki gen pou wè ansanm avèk trading, nan sa ki gen pou wè avèk envesti sou entènèt, nan sa ki gen pou wè avèk e-commerce, opòtinite sa se pou ou. Mentenan, kijan platfòm USDT a li menm li fonksyone? Bon, pou ka videyo jodi a, nou p ap vrèman gentan antre nan tout detay apwopo de jan platfòm lan li menm li fonksyone, apwopo de jan pou enskri. Men nou si e sèten nou kapab ba w lesansyèl, nou kapab ba w yon rezime global de kòman platfòm nan li menm li fonksyone. Platfòm LUSDT se yon platfòm ki gen anviwon 3 zan depi l ap fè aktyalite sou beton an. Se yon platfòm ki mete kò l tou piti epi mèt di w, pandan se tan l mete kò l tou piti a, ou konnen dlo poze se dlo pou pipè. Ebyen nan sans sa a, LUSDT ap bay yon pakèt jèn ayisyen sèvis e sitou piblik CQR la ki li menm te dezespere depi aprè disparisyon platfòm denvestisman CQR la. Nou konnen ke gen anpil ayisyen ki te pran desizyon pou yo pa janm envesti lajan sou entènèt, pou yo pa janm antre nan biznis sou entènèt. Ebyen platfòm sa nan moman la, li reprezante yon platfòm sovè kote ke avèk sèlman 100 dola ameriken, ou gen posibilite pou fè anviwon 6 dola ameriken chak jou. Donk se yon pwofi ki ase enteresan. E se pa tou, paske platfòm LUSDT a, li diferan de tout lòt platfòm denvestisman yo. Poukisa? Wi, se vre li toujou genyen opsyon, ok, deposit, li gen opsyon withdraw, sa vle di ou kapab mete lajan sou li pou kapab start, ok, yon plan denvestisman, ok. E an menm tan tou, li genyen sou li sa yo rele posibilite pou fè retrè. Tout platfòm denvestisman toujou dote yo de de karakteristik sa yo, ki se de karakteristik prensipal. Men sepandan, LUSDT a li menm ki se yon platfòm denvestisman ki trè inovan, li vini ansanm avèk yon lòt opsyon ki ankò pli enteresan. Ki opsyon li ye? Ebyen, kite m di w ke yo vini ansanm avèk yon woulèt. Sètadi, otomatikman, ou fin fè depo. Ok, sa vle di rechaje pou kapab antame pwojè oubyen pou kapab lanse premye plan w, rapid vit ou gen aksè avèk yon woulèt gratwi. Nou tout konn kisa ki yon woulèt, se yon lotri, ok, kote ke ou pral woule l. Pou moun ki abitye jwe game yo sou tablèt, sou telefòn, paske nou plizoumwen gentan gen yon ide de kisa li ye. E ke kounye a otomatikman ou woule l, genyen plizyè pri, sètadi, sa konn rive gen moun ki jwenn jiska menm 800 dola nan woulèt la. Chak prim yo, ok, chak prim yo se yon montan de kòb ke w te kapab resevwa. Mentenan, yo vin dispoze yo, e kòmsi se plizyè tranch pizza, ok. Nan fason yo dispoze yo a, lè w woule l, ou gen chans pou genyen de 0.5 jiska 800 e pik dola ameriken, ok. Mwen gen plizyè patisipan ki deja temwanye de byenfè sa, ok. Donk, se yon lotri ki fè anpil enpak pozitif nan kesyon enfliyans platfòm lan. E sa vin fè anpil moun ap vide sou li paske yo vin wè, mizapa de pousantaj ke y ap ganye sou envestisman ke yo fè a, nan plan ke yo aktive a, men an retou, yo gen chans avèk yon tiraj. E tiraj sa a, se pa nenpòt ki tiraj, se yon tiraj kote ke ou ka ganye de 0.5 jiska 1000 e pik dola. Bon, m panse se la nou ta sipoze mete yon fen nan videyo sa. Ou menm ki dezire jete yon koudèy, ou menm ki ta renmen konnen plis detay ak enfòmasyon apwopo de platfòm sa, m ap kite lyen m nan nan deskripsyon an pou ou, ok? M ap kite lyen envitasyon m a tout kòd de parenaj mwen an nan deskripsyon videyo a pou nou. E sesi, n ap sèlman klike sou lyen an pou nou kapab fè yon enskripsyon. E yn fwa nou fin fè enskripsyon an, nou mèt kontakte m dirèkteman sou TikTok oubyen nan yon kòmantè kite nimewo telefòn nou pou mwen, pou m kapab ajoute nou nan yon gwoup WhatsApp ki pral pèmèt nou jwenn plis detay e bon jan enfòmasyon apwopo de platfòm sa. Mèsi, a la pwochèn. Tchaw.